Bonjou, bonswa tout zanmi m yo, kòman nou ye? Nou konnen THV Tube, se yon plezi pou l rantre lakay nou pou l pote videyo pou nou. Ebyen zanmi m yo, jodi a, THV Tube ap mande nou ankò, silvouplè zanmi m yo, vide like sou mwen, vide like, pataje videyo a, abòne ak chanèl la. Pataje videyo a bay chak grenn fanmi, chak grenn zanmi, menm ke w pa rekonèt yon moun, di moun nan silvouplè, mwen gen yon videyo ki trè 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 ekstrèmeman bon, m ap pataje l avèk ou. Mande moun nan pou pataje avèk li sou telefòn li. Paske lè THV Tube pote remèd pou ou, li fè anpil rechèch, ebyen zanmi m yo, l ap bon pou ou. Ede anpil moun sove lavi yo. Ebyen kisa THV Tube pote pou ou jodi a? THV Tube pote solisyon avèk opresyon. Gen anpil moun k ap soufri avèk opresyon, mezanmi. Si nou gade kòman lè gen fanmi, gen zanmi ou genyen k ap soufri avèk opresyon, ou pa menm ka ret kanpe pou gade kijan soufrans lan di. Gen moun, se fetay kay yo kenbe lè y ap lè opresyon pran yo, yo kòmsi se trepase y ap trepase. Gen moun lè yo kouche atè a, w ap panse moun sa li menm se nan dènye bout souf lan e li l ap rann. Ebyen zanmi m yo se opresyon an ki frajil konsa. Epi solisyon an anba je nou zanmi m. Solisyon an anba pye nou. Ou menm ki fè opresyon, jodi a menm ou jwenn solisyon. Ou mèt kwè nan THV Tube paske se solisyon li la pou l pote pou ou. Ebyen zanmi m yo, ki solisyon jodi a mwen pote pou ou? Ou menm ki fè opresyon an, li konn, si opresyon an, remèd ke m pral di w lan la, si opresyon an, li konn pran w, paske imajine w, ou fè opresyon, ou gentan konnen ki lè opresyon, paske w fin abitye avè l, ki lè li konn pran w. Ebyen, si l konn pran w semèn 25, ebyen remèd ke m pral di w lan zanmi m, w ap kòmanse bwè remèd sa, w ap fè li, w ap kòmanse bwè remèd lan semèn 20. Ebyen, pou opresyon li menm, pou l chache wout li, paske se trètman nou menm nou pote. Ebyen, ki remèd ke li ye zanmi m? Ou menm ki genyen pye kalbas ki bò lakay ou, ou p ap itilize l, paske remèd sa se avèk kalbas w ap fè l. Ebyen, ou pral nan yon raje, kote ke ou konnen ou p ap janm pase anba kalbas sa ankò. Menm ke ta gen yon pwoblèm, ou p ap janm fè wout sa ankò. Ebyen, w ap chache pye kalbas sa anndan raje sa, kote ke ou ye. Li mèt se pa yon raje, li mèt se yon wout, ou konnen wout sa w ap toujou refize l pou w pa pase ladan l. Ebyen, w ap rive anba kalbas sa, w ap mache avèk kouto w, ebyen kisa ke w ap fè? W ap chache yon kalbas nan pye kalbas sa, men mwen ka di w kalbas sa se yon kalbas ole, jan yo rele, ou ka di kalbas wòwòt, ou chèche l. Lè w fin chèche l, ou gade l, ou voye zye w, byen gade, ou wè ke li se yon kalbas ki ole. Ebyen, w ap pran kouto a, w ap koupe anba l, w ap fann kalbas sa li menm an de. W ap kite mòso ki pandye nan bwa a, w ap tou kite l nan bwa a. Ebyen, w ap pran anba a. Si toutfwa, pandan w ap koupe kalbas sa, ou wè kalbas la tonbe atè, ou pa ka sèvi avè l ankò. Paske ou sipoze kite tèt kalbas la tou rete nan bwa, nan bwa kalbas la. Sa vle di nan pye kalbas la, tèt la sipoze rete paske se la li menm l ap rete pou l sèch jiskaske li menm li ka tonbe pou kò l, men se pa ou menm ki pral fè remèd la ki pou jete l zanmi m. Ebyen lè w fin pran l, W ap pran yon kiyè. Lè w fin pran kiyè lan, w ap pral lakay ou avèk li wi. W ap pran kiyè lan. Lè w fin pran kiyè lan, w ap pran anndan kalbas la. Sa ke yo rele kaka kalbas la. Sa ki tankou lè w fann kalbas la, w wè l tou blan tankou se pèmanant la. Ebyen w ap pran l. Lè w fin pran l, w ap pran, w ap pran fèy. W ap pran lyann eklis. Lè w fin pran lyann eklis, w ap pran lyann chat. Ou menm ki moun andeyò, konnen de kisa m ap pale. Lyann eklis lan, li bon pou grip. Timoun ki konn gen grip lontan, yo konn itilize lyann eklis lan pou li. Ebyen, w ap pran lyann eklis sa a. W ap pran, w ap pran fèy tòchon. Lè w fin pran fèy tòchon an, ebyen zanmi m, w ap pran yo. Ou menm ki gen blenndè, w ap byen lave fèy sa yo, ni lyann eklis la, ni lyann chat la, ni fèy tòchon an. Lè w fin byen lave l zanmi m, w ap mete l nan blenndè avèk kaka kalbas sa a, w ap blennde l. Lè w fin blennde l zanmi m, ou menm ki pa gen blenndè tou, gen yon lòt fason ke w ka fè l. W ap mele yo ansanm, w ap pile yo zanmi m. Lè w fin pile yo byen byen pile, byen byen pile, w ap pile l zanmi m. Ebyen, w ap pran ji sa a ke li bay la. Mwen ta konseye w, ou menm k ap pile l, mwen ta konseye w lè w fini pou pase l nan yon twal pou byen. tòde twal la pou w ka pran ji an. Ebyen, lè w fin pran ji sa a, w ap graje miskad. W ap pran lwil maskriti. Ou menm ki moun andeyò, ou konnen sa ke m ap pale a byen. Kèlkeswa kote w ye, depi w pase andeyò, ou konnen sa m ap pale a. Ebyen, w ap pran lwil maskriti a. W ap mete dlo ladan l. Lè w fin mete dlo, w ap bat li byen bat. La a, lwil maskriti sa a, yo rele l, granmoun yo di, se lave ou lave lwil maskriti a. Ebyen, lè w fin pran ni zanmi m, w ap bat li, w ap bat li, w ap bat li. Ebyen, w ap jwenn vrè lwil ke w bezwen an anlè. W ap pase kiyè ladan l, w ap pran l. Ebyen, w ap pran lwil sa a, w ap vide l nan ji sa a ke w fè a. Wa sonje m di w, w ap graje miskad, mete poud miskad ke w graje a ladan l. Ebyen, w ap kòmanse bwè remèd sa a, si opresyon sa li menm, li te konn pran w zòt 25, jan ke m di nou an, w ap kòmanse bwè l apati de 20. E gade w ap gade 25 lan pase, opresyon an gentan kaba. Mwen pa di pou fè l yon sèl fwa. W ap ka kontinye fè l jiskaske lòt mwa ke w gade ou wè opresyon sa li pa janm pran w ankò. Paske ponp lan, lè w wè medsen an ba ou l la, se paske li fin santi ke li nwi avèk ou, ebyen li ba w ponp lan. Ponp lan, imedyatman ke w fin pran ponp lan, w fin abitye avè l, ou pa ka trete ankò. Men, imedyatman ke w fè remèd sa a zanmi m, ou menm ki gen yon fanmi w, ki gen yon zanmi w, ki gen opresyon an, imedyatman ke w fè remèd sa a pou li, mezanmi, ou pa bezwen voye l Etazini non, pou l wè s on byen w fè pou li. Ou pa t bezwen te ba l manje chak jou non, pou l wè s on byen w fè pou li. Men, imedyatman w retire l nan soufrans lan zanmi m, se pi gwo bagay ke w fè pou moun nan wi. W ap tounen yon Bondye sou latè pou moun sa a wi zanmi m. Pataje videyo a. Kontinye vide like sou mwen zanmi m yo, paske videyo yo enpòtan anpil. Imedyatman ke yon moun ba w yon remèd, li trete w, se pi gwo bagay li te ka fè pou ou. Pa bliye, THV Tube toujou di w, la sante se richès. THV Tube ap fè de rechèch pou ou menm pratike yo. Pataje videyo a. Mwen renmen nou anpil zanmi m. Se tout sa ke m te pote pou nou pou jodi a. Nou la, a la pwochèn pou yon lòt videyo.